Bonjou oubyen bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl la ou menm ki fenk abone. Jodi a nou pote pou ou yon bèl videyo, yon videyo kote nou pral pale w kòman pou kontwole santiman ou yo. Aliyen santiman ou yo. Konsantre w sou sa ki fè w santi w byen. Si w pa renmen mesaj oubyen ideyoloji yon moun, poukisa w kòmante l, like l e menm pataje l pou rive pwomote l? Kèlkeswa sou fòm ou fè l la, sa pwouve ke ou konsome sa li ofri w lan epi li fè yon enpak sou ou. Si w pa renmen yon moun, poukisa ou pale de moun sa plis pase w pale de moun ou renmen? Sa pwouve ke moun sa jwenn plis plas anndan w pase moun ou renmen. Si w pa renmen yon atis, ou pa tolere mizik li, poukisa w reyaji sou mizik li epi piblikasyon li, e souvan plis pase atis ou renmen yo, ou pa ka pa kòmante pòs li, menm si se ta yon kòmantè negatif. Kèlkeswa jan de kòmantè, pozitif oubyen negatif, li pwouve ou konsome sa l ba ou a epi ou kontribye nan evolisyon atis sa a. Wi, ou kontribye nan evolisyon li. Si w pa renmen yon enfliyansè, yon enfliyansez, poukisa ou montre ou pa ka viv san kontni l, vire tounen w ap pale de li, vire tounen w ap gade li? Sa pwouve nan yon sans li se enfliyansè oubyen enfliyansez prefere w. Enfliyansè oubyen enfliyansez prefere w, piske w pa ka viv san li, san w pa pale de li. Si w pa renmen yon relijyon pa egzanp, poukisa w pale, kritike, pasyone de relijyon sa plis pase relijyon pa w? Si w genyen, paske gen moun ki pa gen relijyon. Tankou yon moun ki gen pwoblèm avèk krisyanism. Ou di w pa renmen krisyanism. E vire tounen, w ap pale de krisyanism. Vire tounen se kretyen. Plis, pale de kretyen. Pran tout tan w ap pale de kretyen, tout tan w ap pale de krisyanism. E ou gen relijyon pa w w ap pwomote, ou pa jamè pale de relijyon pa w la. Oubyen w pale a yon pousantaj de relijyon pa w, 99 pousantaj la se de krisyanism. Sa pwouve ke se sa w pa janm sispann pale de li a, se li ki anime anndan w plis. Se nòmal. Si w pa renmen yon politisyen, pa egzanp, poukisa lajounen kon lannuit w ap pale de li, e sitou de mankman li, de fay li fè nan lavi politik li, plis ou pale de li, plis pase ou ta pale de yon politisyen w renmen, yon politisyen w admire? Sa montre politik moun ou pa renmen an, li domine w plis pase sa w pa ta panse. Tout sa pou nou di w, pou w pwoteje tèt ou pi byen epi konsève enèji w pi byen, ou dwe kòmanse kontwole santiman w. Balanse atansyon ou antan ou konsantre w sou sa ki pote kè kontan pou ou. Limite entèraksyon negatif yo epi eksprime ou pozitivman. Pran tan, pran tan souvan pou w evalye enpak angajman ou, epi devlope konsyans toutantye ou pou w pi byen aliyen chwa w yo ak vrè valè ou yo. Se tout sa nou te pote pou ou nan ti videyo sa a. Nou swete w travay sou sa pou kapab kontwole santiman w epi pou kapab byen pwoteje enèji w, kontwole sa k ap soti epi kontwole sa k ap antre. Bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.